Bonjou, bonswa la fami, kòman nou ye? Sanble mèkredi bagay la pap dous. Met zòrèy ou atantif pou ka tande sa kap di a. Ti Wil nèg Gonayiv fè yon gwo deklarasyon. Misye fè konnen mèkredi bagay la pap dous. E l menm fè kwè l ap plase yon gouvènman nan Gran Nò a. Nou sonje sa nèg sa yo te fè 2004? Nou konn ki moun Ti Wil ye. Ti Wil te poze, li soti nan silans li. Antouka, nou pral gade pou nou wè kisa k ap di. Ti Junior G9 fè gwo deklarasyon. Se pa mwen menm k ap di w, m ap envite w gade videyo a, ou menm w a di kisa w panse. Si w potko abòne avèk chanèl Plezi Enfo a, fè sa touswit pou w pa janm rate yon videyo. An nou swiv. Apati de mèkredi, si Dye ve, n ap bloke tout peyi a. E s'il le faut, n ap pran le Grand Nord, nou menm n ap plase gouvènman pa nou. Wilfort Ferdinand, jodi a w envite laprès, èske w ka di nou poukisa? Bon, jodi 25, dimanch 25 septanm, nou envite laprès nan yon kad batay nou deklannche kont tout malfra ki kenbe peyi a an otaj e ke nou ta dwe deklannche batay sa demen si Dye vle. Vi a sitiyasyon mizè pèp la, aprè reyinyon nou fin fè la a, nou tout mete tèt nou ansanm, nou fon kalkil pou nou di pèp la, Demen si Dye ve, moun ki genyen lajan labank, ale labank, al pran sa w genyen pou ka fè pwovizyon, e moun ki ka al fè makèt, al fè makèt, paske nou menm, apati de mèkredi, n ap bloke tout bagay sa yo, p ap fonksyone jiskaske Ariel bat bounda l kite peyi a. Sa vle di ou voye yon mesaj bay tout moun nèt la. Mesaj sa a, e nou adrese nou ak tout 4 kwen peyi a, e tout moun ki konnen demen si Dye ve, ki te konnen demen si Dye ve nou menm n ap pran lari an, wi. Nou ta pral pran lari an, men via kalkil nou fè avèk moun ki pa t gentan fè anyen pou kòm pwovizyon met lakay yo, nou pa ka goumen kont tèt nou, ni kont popilasyon an, plis ke pou popilasyon n ap batay. E nou di tout moun, ale labank, al pran ti kòb yo genyen pou yo ka fè pwovizyon, pou yo ka fè makèt met lakay yo. Paske apati de mèkredi, si Dye ve, n ap bloke tout peyi a. E s'il le faut, n ap pran le Grand Nord, nou menm n ap plase gouvènman pa nou pou nou fè peyi a fonksyone, le Grand Nord. E tout moun konnen byen mwen menm m pa pale pou pale. Kisa ki revòlte w Wilfort Ferdinand jodi a? Bon, sa ki revòlte m jounen jodi a, tout sa moun yo ap viv yo, m ap viv yo tou. Doktè Ariel Henry pwouve ke l pa bon pou peyi a. Donk nou pa ka kontinye avèk sa ankò. Nou klè sou sa. Li pwouve ke l pa bon pou peyi a. Pa vin di m ke se kesyon nèg dwàn, bagay konsa. Non, pa pran pretèks sa. Vous êtes le représentant de l'État, vous êtes le Premier ministre d'un pays jouant le rôle de président, vous avez toute la responsabilité sur votre dos. Pa vin di ke sa, pa vin plenyen la. Ou la pou bay solisyon. Ou la pou asire w ke pèp ayisyen an, li ap viv de bonè l. Ou la pou kreye kondisyon pou tout moun viv byen nan peyi a. Ou la pou bay sekirite. Ou la pou bese lavi chè a. Ou la pou regilarize kesyon lajan, to dola k ap monte desann nan peyi a. Se djòb ou. Pa vin plenyen pou di ke se sektè entèl, sektè agoch. Byen ke la nou pral antre ladann toutalè, men pa vin plenyen. Pa gen moun k ap pran sa. Se ke jodi a nou nan yon peyi, ekoute mwen, mwen m se yon nèg ki prèske fini. Si m pa t yon nèg moralman ki fò, madanm mesye, m se yon nèg, nou t ap wè m nan maten deba ankò. M te ka yon nèg ou wè m, m chita plas Senpyè epi oubyen plas Bwaye, m ap pale, m ap pale, epi oubyen m ap pale, m ap pale, pale, pale. Nou ka wè, nou te ka wè m yon nèg k ap mache la kòmsi mache de Petyonvil jis rive Kenskòf. Se paske moral mwen wo anpil. Nou konn konbyen moun la ki fou, se de fou dou. Nou konn konbyen moun la madanm mesye tèt yo pati. Nou konn konbyen moun la madanm mesye sikolojikman palan ki destabilize. Kòman n ka fè sa? Kòman n ka kontinye fè sa nan yon peyi? Poukisa n ap fè tèt nou sa? Poukisa? Poukisa n ap fè tèt nou sa? Poukisa n ap fè tèt nou sa? Poukisa? Poukisa n ap kontinye fè tèt nou sa? Bon sa pa bon, nou wè l pa bon. Enben dake, that's it. M ap salye tout pèp ayisyen an. Nan non Jenè Fò Fanmi Alye mwen mwen tout, tout militan konsekan yo, moun ki pa vann li pèp la, ki konprann sa n ap fè a. E anplis, m vle tout jounalis ki konprann vrè sans batay la, reyalite batay la. Dayè nou pa vin fè yon batay kont pèp, nou vin batay ak pèp paske nou se pitit sòyèt, nou fè pami pèp la, nou se pitit pèp la. M vle nou konnen Jenèf an fanmi a li, pa gen ni ti Pyè, ni ti Jak, ni Pòl, ni Andre ki bòs nou. E nou menm nan Jenèf ki bòs tèt nou. E nou rezoud pwoblèm kiyè nou. Pou moun k ap di, Ariel Henry ba nou kòb pou nou kraze mouvman pèp, Ariel Henry ba nou kòb pou nou debloke gaz. Sa vle di premye fwa nou te tande larezon, gen moun ki te di moun ap mouri lopital, moun te di moun ap soufri sou konsyans nou, nou te debloke gaz la sou pretèks ke nou pa vle pou yo di nou k ap batay kont pèp la, k ap detwi pèp la paske yo bezwen al lopital, yo pa ka jwenn oksijèn. Men nou vin wè nou pran nan kou pa konprann, yo di yo ba nou 40 milyon de goud. Ki se manti, achi fo e fo. Sa nou pran l kòm leson. E sa pa ap repete ankò jounen jodi a paske nou aprann gran timoun nou ye, nou konprann vit. Enben oke. Nan non Jenèf Fanfan Meyali, yo ban m fevè pou m di, pou m di popilasyon an, dezòmè sa p ap repete ankò. Ariel Henry, kòm ou pi gran pase nou, ou gen laj w ap tranble, swa ou tonbe sou baton an, oubyen ou mache dwat. Dayè, gaz la p ap soti, w ap touye nou tout, nou pi jèn ke ou, nou gen jwisans ke ou, nou gen plan ke ou, nou gen teknik ke ou. Dayè, ou pa fè pou w ap batay, nou gen plan batay, n ap batay jiskobou avè w. E sa m di w. Apre sa, m vle polisye yo konnen. Mesye polisye yo, frè m yo, pitit geto menm jan avè m, m pa kwè gen yon milat nan polis la. Sa vle di, si pa yon milat nan polis la, sè ke djòb n ap fè a e djòb sal la. Mwen menm m te ka fè l, Iska te ka fè l, Babe te ka fè l, Wa te ka fè l. Sa vle di, Chengadi te ka fè l, Matyas te ka fè l, Djouma te ka fè l, menm jan Ezekyèl tou, ki t ap fè l avè nou, nou mete l kote l ye a. Mesye, dezòmè, M vle nou konprann nou, resezi nou, rejwenn Jenèf nan batay n ap fè a. Mesye, lè yo voye nou vin anba, m pa di yo voye nou vin mouri non, paske kle lanmò moun pa nan men nou. Men, pa vin afwonte danje sa ap voye nou an la. Wè se pou gaz la, tan pou Ariel ta konnen l ap voye nou vin fè erè pou vin dèyè pran gaz anba, n ap pito sote gaz la nan ling li a, tout moun pèdi. Epi, Ariel a fon lòt kote pou l met gaz la. Enposib, se pou bò kote nou. Sa vle di, mesye, men sa m vle n konnen. Nou pral a lekstrèm la, pèp la, yo te met nan tèt li, e kòm nou te konn vann lit la. Nou pa gen anyen n ap vann nan lit pèp la paske nou rezoud pwoblèm kiyè nou deja. Jenèf pa gen pwoblèm manje. Nou gen pwoblèm pou popilasyon k ap soufri. E pitit pèp la ni, ke n sove a pèp la oubyen n echwe a pèp la. E konsa li ye. Sa vle di, mesye, afè moun ap di wa, Babe, Ti Junior nan diskisyon, bon, tou dènyèman la, Iska, bon, kòm yo pa met Iska, Jan ka di, men lòt semèn yo va di tout moun. Sa pa rive de dwa nou, sa pa regade nou. Se pa sa ki enpòtan. Lesansyèl la, n ap fè yon goumen jiskobou. Nou vle polisye yo pran ak gade pou wè se pa devan y ap mete nou. Ay, la vwa di pèp se la vwa de Dye. E nou ka pran l, mesye polisye yo. Dayè, nou pa goumen ak polisye nou menm. N ap goumen kont yon sistèm. Yon pakèt vye boujwa k ap souse manmèl, kon m tande, mwen m a Babe, avè wa, mezanmi, wa, an, m santi m raz lakay mwen, kay wa m file, m al chita, m bay blag, m bwè de twa byè, epi m manje tonmtonm mwen, m enjoy mwen a wa, Babe menm jan, n ap manje ti fritay nou ansanm. Kounya la, m pral kite boujwa santi pouri, k fin rich, lafanmi wayal, menm pitit mwen pa menm ka manje m bay. Kounya la, apre pil goumen, pil sakrifis m fè pou m defann pitit mwen, kounya la, Mwen menm kounya m pral anfas frè m, papa m, zanmi m, k ap mouri avè m nan menm bato kounya la. E sa yo panse? Dezòmè, sa yo panse a pa sa, yo echwe, yo chire. Epi, pa anyen soti de la. Nou gon grenn bagay n ap fè. Popilasyon an, kanpe dèyè barikad nou, moute barikad nou pi wo, epi moun andeyò nou, moun pwovens yo, moun Forèdèpen yo, espesyalman nou menm, Forèdèpen yo, moun Tchòt yo, gade, kite, fon poze, bay yon ti souf. Ti machann nan ba lavil yo, m di nou sa, m di nou sa ankò, m p ap repete l. Depi m di nou, fon ret lakay nou, ret lakay nou. Paske lendi se ve oplita, peyi ap lòk. Aranje nou, demen samdi a la, pou n fè sa n ap fè a jiska dimanch. Lendi, ret lakay nou. Pèkseswa pa pran lari. Menm moto p ap ka pase anba lavil la. Alevwa pou n ta vin yon bouwèt kat wou, yon bouwèt de wou ki ta pot machandiz sou li. Tout machann, ni machann andeyò, ni ti machann anba lavil, ret lakay nou. Dezòmè, mwen di nou sa, nou konn vwa sa deja, e Ti Junior Lasalin. Nou konnen m pa pale anpil. E m p ap pale nan lib. Tout moun ret lakay nou, jiska nouvèl òd. Lendi se ve, peyi a ap lòk, moute barikad nou pi wo. E nou menm nan Jenèf la, depi kote Jenèf yo fonksyone yo, ni alye yo, Jenèf enfòme alye mwen, mwen tout. Gade, pa gen moun k ap ka koule menm. Tout moun jwenn, gade, n ap ba anwo, n ap ba anba, jiskaske Ariel deside pou l di, bon, li pa ka fè peyi a tout twò sa. Twòp moun, kòm mwen, l kòmanse voye touye. Li voye touye, l wè l pa reyisi, ke l ale. Epi, e jan m di nou an, Jovenel ki te al nan eleksyon, li wè sa k te rive Jovenel. Alevwa pou Ariel, on tout ki mete l la. Dayè nou pa pitit blan, nou pa tchoul blan. Nou se Ayisyen. N ap goumen jan Desalin te kòmanse batay la. Kwak yo te ba l kou nan do, yo te touye l pou revolisyon pèp la. Nou menm nou se Jenèf, e pa on sèl moun. Y ap vini pou yo touye pou yo bon. Fò ta touye nou tout Jenèf la, e alye yo anpil, yo p ap ka touye nou tout. Sa vle di fòk nou reyisi a pèp la. Dezòmè, mwen tout Jenèf enfòme alye, epi Bobaw, Bwa Kale, n ap delivre pèp la fwa sa. Pa gen gaz k ap soti, tan pou Ariel soti yon doum gaz anba, n ap pito sote baryè a. Epi, n ap tann repons yo. Men zen an, men zen an, si nou bezwen konn zen an fè yon ti pre, n ap pre.